Bon, mes amours, so, anpil felisitasyon pou ou menm ki pral gade videyo a. E mwen deja swete w byenveni sou chanèl la ansanm avèk nou e m kwè m konte sou Nou aksepte l kanmenm. E m gen kèk ti kesyon fanatik yo mande m pou m poze e de bèl aktris sa yo ki ansanm avè m. Donk, malgre ti kesyon yo on ti jan ka parèt difisil, men se pou mwen yo ka difisil, men m rete kwè pou yo, y ap fasil alèd de repons ke yo pral bay. E deja jan m di nou, e pa de sèlman bèl aktris nou gen, nou gen yon pakèt bèl aktè tou, n ap wè yo dèyè m nan. E m swete nou prete atansyon pou nou tande kesyon m pral poze medam yo. E bèl aktris nou ki se Bèli, epi bèl aktris nou adwat mwen ki se Dani. So, e nou pral kòmanse e m swete w prete atansyon pou w tande. Aprè chak kesyon, n ap poze yon lòt yon kesyon. Sa vle di chak lè m poze adwat yon kesyon, m ap poze agoch yon kesyon. M swete w prete atansyon epi pou tande. E Dani, kòm m wè se ou ki sou makiyaj. E van ap vante fè bouch mwen. Sa ka rive se paske w pa t vle m ko rive sou ou, men kanmenm m ap rive sou ou. E èske pafwa lè w fin awoze bouch ou konsa, ou pa janm jwenn yon ti bo espesyal nan men mari w? Wi. Se kòman l konn fè l pou ou menm? Kòman l konn fè l kòmsi pou bouch li pa konn fè l oubyen? Kòman l ap vini lè l ap vin fè l, kòman l vini? Oh, depi nan wout, kòman l vini? Oh my. Li vini byen janti. Mes amours, nou tande? Ankò? Li vini, oh my. Oh wow bebe ou bèl. Kòman l konn fè l? Moutre fanatik yo kòman l konn lonje tèt bouch la pou l pran fa, pou l pran bo. Wow bebe ou bèl. Epi l file lang li. Ok. Dakò, se te yon reyèl plezi pou premye kesyon nou pou aktris Dani. Nou pral pati agoch nou avèk bèl aktris nou Bèli, dezyèm kesyon, gon fanatik ki mande m, ki di m konsa, jan ou abiye a la, ou bèl konsa, èske ou pa jwenn yon nèg avan w rive la ki di w ou bèl? M jwenn. Li di m li jwenn. Men kòman nèg la te rive sou ou pou l di w ke w bèl? Èske se an pasan li di cheri ou bèl oubyen èske se paske li te parèt an prezans ou trè janti li te di w li te bèl kòman li te fè l? Sans te mentir, nèg la tou prè m nan wi. Ok, men kòman w te konsevwa sa, kòman w te resevwa sa l di w la? Èske w te ba l valè, ou te gad sa gran? Wi m bay sa valè, m gade sa gran. Men nèg la di m tou anvan l di m sa, gade li redi l redi. Ok, ok. Kanmenm nou konnen gen sa, donk pafwa gen nèg ki sounwa, sa vle di menm lè l ap rive dirèk, men li pase ti chemen kwochi avan l vini. Men tou fò w di nèg la e ou tou wi. Ah bon? Mezanmi, nou wè kòman yo lapide m nan show a. M swete ke w ap kontan, paske pral gen bagay, paske fanatik yo ap di m poze yon pakèt kesyon, e m deja di w prete atansyon deja. M remèsye w tou dèske w ap fè sa pou w kontinye tande show a. E n ap pati, paske m te di chak lè m soti nan bò goch, m pral tonbe nan bò dwat. Nou prale avèk Dani. E Dani, gen yon moun ki di m konsa, poze w yon kesyon, mande w konbyen esperyans ou fè nan vi w deja, esperyans amourez. Sa vle di kidonk, konbyen mennaj ke w pase deja, sa vle di kounye a w gen mari, pa vre? Wi. Konbyen eksperyans ou fè deja nan vi w? Bon, kounye a la, ki gwosè kesyon sa a fanatik sa a poze la? Non, men se pa mwen, se fanatik la ki di m pou m poze w kesyon an. Ok, bon, kounye a la, se jis yon kesyon. Se jis yon kesyon. Kounye a se ou k pral di m. M ap reponn pou ou. Ok. Si ke m pase 2, m al site youn epi lòt la al fè kòmantè anba l di si m bliye l. Konsa m tou m pito pa bay. Non, sa vle di ak konsyans ou, moun nan poze w yon kesyon ke l konnen, sa vle di w ap konnen ou menm ak konsyans ou, èske se premye mennaj se yon sèl lè w te fè, sa vle di li di w eksperyans, sa vle di gen moun ou te gen dwa gen salitasyon ak moun nan, pafwa, fò m di nou sa fanatik yo, gen moun ki konplike l, pafwa di bonjou avèk yon moun, gen yon salitasyon avèk yon moun ki pwòch, pa vle di w ansanm ak moun nan. Paske sa te ka rive m gen yon moun, m gen yon salitasyon pwòch avè l, men se pa mennaj mwen li ye pou sa. Alò gen de bagay tou, gen renmen, gen planifye vi avèk yon moun. Nenpòt moun ka fè ti mennaj avèk yon moun, lè m wè moun nan, m salye l, swa m fè ti bo pou li, men li pa yon moun de planifikasyon e lavi. Ou konprann? Men la, fanatik la di m pou m poze w kesyon an, premyèman li presize l, li di m eksperyans de vi amoureuse, sa vle di la moun nan antre nan yon bagay ki pwofon, se pa yon bagay jwèt. Bon, m ap bay verite a. So, kòmsi vi amoureuse se avèk nèg mwen ye kounyela. Paske pou m byen di w, m mèt di w ti zanmi danfans mwen, kòmsi w ap wè kòmsi lè w fè yon bagay, kòmsi, kòman m ta esplike sa? Ou wè ke lè w vin kòmsi gen, kòmsi dè jou, dè ane k ap moute sou tèt ou, wè e pa moun sa w te vle vre, ou wè moun sa pa t janm te nan kad ou. Mwen, si m di. M ap fè yon ti, kòman m te ka di sa, entèvansyon sou sa w di a. Pafwa, mwen menm, m konn mete m nan yon kad, m konn di a bon, nan lavi, yon moun gen dwa bezwen fè yon pakou, puiske li konnen pakou a long e li gen difikilte tou, li gen dwa chwazi kenbe men avèk yon moun pou l rive kote l vle rive a. Men yn fwa ke l rive, li jwenn moun ki te deja prèt tann li an epi li di moun nan, ou mèt ale, men moun ki ta prèt tann mwen an. Se pa konsa w vle eksplike l? Sa vle di yn fwa ke w te kenbe men ak moun nan, ou vin jwenn mari w, ou di moun nan ke ou pap ka kontinye avè l ankò, ou jwenn moun ou te bezwen an. Moun ki ta prèt tann ou. Non, lè mwen m avèk mari sa m pa t gen mennaj. Ah ok, dakò. Mes amours, li reponn kesyon an trè senp, sa vle di se, an l ap di yon lòt bagay ankò. Pou m byen di w, kòmsi, e kòmsi m pa t janm, m pa t janm renmen moun nan vre. Ah ok, se kòmsi li te gen salitasyon ak moun nan. Non, kòm se pa salitasyon. Ah ok. Zanmi lekòl mwen te konnen. Ok, ti zanmi danfans ou, kòmsi. Men kòmsi. Kòmsi, kòmsa. Nou tande wi fanatik. E kòmsi m ta di w konsa, lè w wè zanmi w gen mennaj, e l ap pale de mennaj ou gon foli. Ou gon foli ou fè, pote non fè ti mennaj. Pote non. Kòmsi antre nan bagay pwofon. Sa vle di ou pa t rive fè ti bo pou li, tou sa? Wi. Ou te konn fè ti bo? Wi, e men m di w wi, bagay foli. Ti senp. Pi senp, fè ti bo tou senp. Men okenn lòt relasyon santimantal pa t detache, pa t rive detache. Wi. Ah bon, sa vle di kanmenm, fanatik yo, sa vle di se yon ti bagay, yon ti renmen pa emosyon. Pa vre? Yon ti renmen pa emosyon. M rete kwè ke n ap konprann. Se te yon trè bèl kesyon fanatik la te di m. La m gen yon mesaj ki moute pou Berly. Trè bòn. Mezanmi! Bon, m swete ke ou met men sou kè w. Bon. Si w konnen w ap kouri, mwen deja kouri men Si w konnen w ap kouri, ou mèt deja kouri, ban m fon ti agrandi kesyon an pou m wè l byen. E ok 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 Berly, gen yon fanatik ki di m pou m poze w kesyon pou m mande w. A ki laj ou genyen kounye a? A ki laj ou te pèdi vijinite w? Se sa? E m pa konnen si w ap ka reponn li, men se fanatik yo ki di m pou m poze w kesyon an. Kesyon an di wi. Bon, sa vle di, bon, se pa mwen, se fanatik yo, pase. Ok, m ap reponn. Ok. Ban m reponn kesyon an ankò pou ou. Ki laj ou genyen kounye a? A ki laj ou te pèdi vijinite w? Men poukisa fanatik sa oblije bezwen konn ki laj m gen kounye a? Bon, de tout fason kanmenm, sa ka rive, bon, m pa konnen si se fanatik la ki twouve w jèn ou dimwens, sa ka rive se zye l gen pou ou tou, alò m pa konnen, men se fanatik la ki di m kanmenm poze w kesyon an, m pa konnen. M gen 30 an kounye a. Ok. Li gen 30 an fanatik la. Nou tande moun ki te poze kesyon an li gen 30 an. Li gen 30 an. E m pèdi vijinite m a 20 an. Menm kote m fè bagay la m tou ansent. Ok. Mwen se 5 an. Ok. Mes amours, nou tande, li gen 30 an kounye a, l pèdi vijinite l a 10 an. Sa vle di se kòmsi ou gen 10 an depi w pèdi vijinite w. Men, se kòmsi pandan w pèdi vijinite w a 20 an, se nan menm 20 an sa tou, ou te premye fè eksperyans. Wi, m tou ansent. Ok, li tou ansent. Sa vle di, men kounye a, ou te arive ansent, men ou pa di moun yo, fanatik yo, èske ou gen yon timoun oubyen èske ou gentan sou 3, 4? Wi, m gen yon timoun. Yon sèl? M gen de. Li gen de? M gen de tifi. De tifi. Alò fanatik yo nou tande, sa vle di se yon bèl ti matmwazèl jan n ap gade l la, li gen de prensès. Ou konprann? E bon, dakò. E la nou pral vire adwat mwen la, m swete kè w rete dispoze, paske mwen m se fanatik yo k ap ban m pou m ba nou. Sa vle di, m se yon resipyan m ap kapte epi pou m bay. Well, e jan m te di w, m te di w aprè poz la, n ap tounen, nou tounen. E twazyèm kesyon, pa vre? Sa vle di chak moun yo gentan sou 3. Alèz, alèz. Sou 2. Sou 2, paske se twazyèm, e 3 kesyon nou t ap poze yo. Aprè sa, mes amours, m swete nou ret branche paske nou wè kòman kesyon medam yo di. Aprè sa, m pa konnen, paske medam yo la tou, yo gentan, m santi yo gentan ap branche sou telefòn yo la tou, paske yo pral gen bagay k ap vini pou yo poze gason yo, paske ou ka wè menm mwen menm ki la, talè konsa la, yo pral kou avè m. E Dani, twazyèm kesyon pou ou, pou n fini. E gon fanatik ki di mwen, ban m gade pou mwen. Ok, gon fanatik, gon fanatik, e, ban m gade byen, ou konnen m on ti jan manke wè. On ti jan kreyòl, paske ou konnen kreyòl la on ti jan, bay se kreyòl fanatik la ekri m. Ekriti a on ti jan flou. Ok. Dani, sa pa yon ti kesyon. Sa pou mwen menm se yon ti kesyon. Konprann? Pou mwen menm se yon ti kesyon. E gon fanatik ki di mwen pou m mande w e fanatik yo si nou wè m on ti jan bege se paske m twouve kesyon an on ti jan difisil men pou moun ki pral reponn li an li p ap difisil ditou. Sa vle di moun nan di m pou m mande w e kijan de bannann ou manje? Èske se gwo bannann? Èske se ti bannann? Alò, m pa konn nan ki sans, si se bannann a po oubyen. Si se bannann a po oubyen si se bannann ki wè, ki san po. Alò, m panse, nou di bannann fanatik yo se pou n pa di betiz, men m panse n ap konprann paske nou gran timoun. Nou p ap pale gwo pawòl. Men, men, sa se yon bagay ki, kòmsi, si bannann nan se pou mwen, nenpòt jan l ye, m sipoze manje l. Non, men se pa sa fanatik yo di w. Fanatik yo pa di w ke si bannann nan pou ou, èske w ap jete l si l a po, non. Èske w ap jete l tou si l kale. Yo di w ki tip de bannann ou renmen. Èske se bannann a po? Èske se bannann ki kale? Alò, m pa konnen. Bannann m gen nan men m nan, li pa gen po. Se yon bannann ki kale. Nou tande wi fanatik yo. Sa vle di tout moun gentan konnen bèl ti madam sa l gon bannann ki kale. Bannann ki nan men m nan se yon bannann. Yon bannann jòn. Yon bannann kochon. Yon bagay ki menm ki manjab. Yon bannann. Yon bannann ki manjab. Yon bannann ki a manjab. Sa vle di ki reprezantab. Bagay. Bannann nan, li nan gou. Ok. Sa vle di pale nou, se sa fanatik yo bezwen menm pou pale yo de bannann nan. Non, bannann nan pa gwo, li mezi m. Dayè, Dani pè gwo bannann paske m gen matris ba. Ok. Mwen pè gwo bannann, men bannann ki nan men m nan kounye a la, son. Li mezi w. Son? Yes. Ok. Bon bagay. Mes amours, se te twazyèm kesyon pou Dani, nou fin avè l. E nou pral antre nan twazyèm kesyon pou bèl madam sa ki se Berly. E bon, nou konnen twazyèm kesyon yo, yo yon ti jan, pou mwen menm yo yon ti jan konplike e pandan yo trè fasil. Gon fanatik ki di m, se twazyèm kesyon yo, yo sanble, men n ap fè diferans lan pou mwen, prete atansyon nou. Gon fanatik ki di m, pandan Dani te di se bèl e se bannann kale li manje e se sa l genyen tou, e gon fanatik ki di m pou m mande Berly e li menm la gon tiferans. Èske se gwo bannann ou manje ou menm oubyen èske se ti bannann? M pa renmen lè, m p ap bay manti, m pa renmen lè bannann nan twò piti. Bon. Fanatik yo nou tande l. Madanm sa li menm sa vle di li renmen lè l kenbe yon bannann nan men l pou l santi l kenbe yon bannann. Sa vle di yon bannann ki pa ret a bannann, ki plen men. Nou tande, se te konsa show a te ye. e nan Verite 100 Kras, se te konsa show a te ye. E m pa konnen si yo pral lapide e gason yo, men n ap pran yon ti poz, aprè poz la, n ap tounen sou ou, ret branche epi baw! Action. So, yeah. Jan w wè frè Delva sot poze nou kesyon la, li sot koke chòt nou. Se konsa nou pral koke chòt mesye yo tou nan kèlke kesyon. Nou pral kòmanse avèk My G. Pull up, pull up. Dani, w ap kòmanse anvan oubyen mwen menm? Ou mèt kòmanse anvan. Dani pral krake, m ap tann, m ap tann kesyon yo. Ok. My G pa kouri non. Non, pa fè sa. Anvan m pran kesyon fanatik yo, sa mwen m pral poze li pèsonèl. Pou kòmanse, Lè-G, kòman m te ka di sa? Konbyen tan ou gen Brezil? Apèn gen 1 an. Apèn gen 1 an. Pi fò, pi fò. Èske ou gen fanm nan vi w aktyèlman la? Aktyèlman, m gen moun m ap pale men m poko gen moun nan vi m. Frè Bema, si l pa verite, y ap swiv ou la. Non, non, verite, verite. M gen moun m ap pale. Nèg la bay verite, mwen m pou li. Oh, non, men si se pa vre. Non, y ap wè la, l pral di bebe, apa w di pa gen moun. Moun nan mèt kòmante. Kounya, si gon bèl timoun ki te sou ling nan konnen w nan vi My G, epi ou wè My G di w li pa gen moun, so, m pa konn si w pral lapide l. Alèz. Verite, verite. Aranje w. Aranje w, konnen. W ap sèvi ak kesyon piblik yo oubyen? Bon, m ap. M ap tann tout kesyon, m ap reponn tout. Sensèman. Ok, kesyon sa poko ka moute toujou. On kesyon k malè. M ap tann tout. Li move. Medam yo genlè vle lapide m. Kesyon ap move. Menm sa m wè la yo, ou te gentan poze yo. Non, m panse fanatik yo ap voye kesyon kanmenm. M wè yo pa ko ba yo. Poze nenpòt, poze nenpòt kesyon. Mwen m ap poze w yo. My G, ou prè pou reponn kesyon m nan e ou prè pou moutre m kesyon m pral poze w la? Non sèlman m ap poze l, w ap reponn li, epi ou pral moutre m kòman w te fè l. My G, ou gentan fè bagay, e pa vre? Anpil bagay, anpil bagay, anpil bagay. Anpil bagay. Men yo pa di w ki sòt de bagay. Èske w fè bagay? Li gentan konnen. Anpil bagay. Sa vle di tout bagay se bagay. Ou ta pral fè bagay, premye jou w fè bagay, w ap moutre m ki lè w pral vini, ki jan de sansasyon w genyen e kòman ou menm ou te konpòte w, ki jan de jemisman ke w te genyen. Ah ok. Bon, se kanpe pou l ta kanpe pou l bay. Sensèman, lè m t ap vini, kòmsi se yon bagay m te premye, kòmsi m pa t atann. Men, m te vini kanmenm. Sa vle di tout vini se vini. Tout vini se vini. Yon jan. Bon, m pa konnen. Ey, ki jan te vini? Fò kanpe pou montre m ki jan w te fè, pou montre m. Ah, ok. Wi, ou kanpe, w ap di, paske Ti je l tresayi. Imajine w fanatik yo, lè ke ou gon bagay, sitou ou pa t konnen premye fwa, ou santi l ap vini, men gon jan w èske se pa Yeah, men kanmenm, non, kanmenm, sa te fè efè sou. Oh, kanpe non, kanpe pou montre m ki jan w Sa vle di, èske w te ateri antankou avyon? Sa ta pa Ok, ok. Sa te fè efè sou je m anpil koz e yon bagay kòmsi m te atann, men kanmenm m te transfòme. Hey, yon ti transfòmasyon. Men cho. Yon ti tranble, yon ti tranbleman. E kanpe w te kanpe lè sa? Non, kòmsi m pa t an pozisyon pou m ta fè kòmsi kòman m te. Ah, ok, Men kanmenm. Men w te tranble, paske mwen yon mouvman. Ou te si m te pran al te ou di ou bon. Li te tranble. Paske lè sa, lè sa m te fè anpil bagay, ou konprann? Ok, ok. Yeah. Poko lage non. Pako, y ap chache kesyon. Kesyon fanatik yo. Epi nou pa mwen, mwen son enpwovizasyon m ye pandan m ap panse la ba nou. Si w gen kesyon tou, ou ka ba l kesyon. Nenpòt moun ki gen kesyon, ou ka ba l kesyon. M ka ba li. Ba l kesyon. Ou poko poze. Ok. Oh, oh, oh. La nou pati. M pral poze yon kesyon. Nou pati. M pral poze yon kesyon ki apeprè kesyon fanatik yo te poze Delva sou Dani. An, sa vle di jan Delva, jan m t ap kouri avèk Dani an, fò di sa wi. Yeah. Ay, fanatik yo te wè jan m t ap kouri a Dani. Yo te di Dani konsa ke, èske l te renmen gwo bannann, èske l renmen bannann ak po oubyen bannann san po, Mwen menm, m ta renmen konnen ki jan de bannann bannann ou an ye. Èske se yon bannann a po oubyen se yon bannann san po? Èske se yon bannann kal? La, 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 se yon verite pwen kòm li sipoze. Verite, verite, verite. Ok. E, kòmsi, bannann mwen an, bon, se yon bannann a po, men dèfwa tou, li san po. Oh! Yeah. Ebyen, si m byen kwè, se yon bannann rale kouvri. Yeah, yeah, yeah. Lè m bezwen. Ok, ok. Lè m bezwen a po, bon, m vini a po, lè m bezwen san po tou, epi. Se yon bannann rale kouvri li ye. Yo, kòmsi. Se yon bannann, sa vle di, lè l bezwen, yon bannann a kouvèti. Lè l bezwen kouvri bannann nan, l kouvri l. Sa vle di, lè w pral dekouvri Ayiti, li vin san po. Alèz. Yeah. Lè w fin dekouvri Ayiti, epi po a. Li ka kouvri ankò. Se kòmsi m te tankou Christophe Colomb. Se yon bannann Christophe Colomb. Nou t ap mande pou cho. Si nou pa ri, e pa Sa se verite.com. Se yon bagay konsa li ye. Ah, l fout yon sos kaliko. M vire l konsa. Ou jwenn li, ou tounen, ou jwenn li. Ok, ok. Se sa. Ok, mwen menm m ap pati avè w. Mwen m konnen mwen menm kesyon pa m yo. Ay, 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 mwen. Kouri, kouri avè m. Èske m pa ba w kesyon sa? Èske m pa ba w? Nenpòt, nenpòt kesyon. M ap reponn tout. W ap reponn tout? Yeah. M p ap kite kesyon an kòmsi de kote, nan lòt m a reponn. Yeah, w ap reponn li nan faz yo reponn. E sa k aktè a? E nou menm nèg yo, nou gen kran. E sa k aktè a? Wè, nou gen kran nou menm. Yon aktè rete yon aktè. Aktè. Yon aktris rete yon aktris. E pa pou cho t ap mande. Men cho! Verite.com li ye, tonton. Yeah, yeah, yeah. Nan kache toutouni, pa gen kache lon. Non, nan benyen toutouni. Nan benyen toutouni, pa gen kache lonbrik. E sa li ye. Verite.com. Talè, mwen wè ki kòmantè atis yo pral gen. Ok, ann ale, ann ale. Dènye kesyon m ap tann li. Mwen cho pou dènye kesyon. Piga yo kole chòt ou la. Non, m p ap kole. Nenpòt kesyon m ap kole. Nenpòt. Kòm ou te di bannann ou an gen po. Ya. Lè w vle l gen po, li gen po. Alèz. Lè m bezwen Tankou Christophe Colomb, bannann Christophe Colomb, lè l vle dekouvri Ayiti, li ka rekouvri l ankò. Pou pli senp, li kaliko. Kaliko. Ya. Vire l de bò. Yeah. Tout, non, tout bò, tout bò. Etan done ke bannann nan gen po, paske pa fasil pou wè, lè w wè bannann nan gen po pou w jwenn li gwo. Èske bannann ou an gwo? Èske w poko rive nan yon fanm pou fanm nan di cheri sa w ban mwen la? Pou l di w ti ba, pou l di w jan m asò te bezwen moute tèren an. M gade yon fim konsa wi. Nan verite. M vin jwe nan jwèt mwen. Nan verite, bon, sa pa ko rive m. M ap fè kòmsi moun nan gen dwa di. Pou l rejte w. Sezi, men kòmsi pou l di, pou l ta di w yon ti bagay. Non, non. Se pou ti bagay moun nan, moun nan pa. Sa vle di se yon gwo bannann. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Non, non, gen bagay. E ti kouzen Wendy pou m La m defye, m defye, paske yo konn di lè moun nan piti, lè moun nan piti l pa gen gwo bannann. Misye, fanatik yo nou wè l, e manti yo fè. Sa pa ko rive, moun nan gen dwa di, oh, m pa ko kapab, se konsa. Ah, li bay verite a kanmenm. Men kanmenm. Ok. Reziyen. La, jan m panse yo t ap kou avè w la, yo pa kou avè w. Èske w poko jwenn yon moun kòmsi lè w panse w pral twòp pou li, e li twòp pou ou? Ah, pou yon moun gen yon nan Paris, nan fè konba. Bris, Bris Lee tankou Van Damme. Sa te ka rive mwen konnen, mete plis may. Pou jere sa. Yeah, yeah. Sa vle di taktik. Yeah, yeah, pou jere sa, pou jere sa. E sa k fè w rele tèt ou May G. Yeah, yeah. Ok, ok, fanatik yo. E sèl li a. Se verite.com. Ok, m panse ke nou satisfè. Kounya la, nou rete 4 moun pou n pran. E 4 moun sa yo, n ap panse pou yo. M ta renmen ke nou kite kòmantè nou e weekend pwochèn pou n tounen avèk show a pou nou. Pa bliye non, fè kòmantè sa nou vle di, espas kòmantè a se pou nou. Epi verite.com, fanatik yo, m toujou sa. Si w ta renmen konnen ki kesyon yo pral poze m yo, paske w wè mwen m se yon moun ki dirèk, m poze kesyon pyèj. Si w ta renmen konnen ki kesyon yo pral poze m yo, kite kòmantè w. Epi di nan kòmantè yo ki kesyon w ta renmen yo poze m. Ah, m pap di sa non paske fanatik yo ap fè nou vin kole chòt mwen. Fanatik yo pa fè sa non. Ok, ok, ok. E konsa tou, si toutfwa gon moun kòmsi ki rive lwen avè m deja, si sa m di yo e manti, li n demanti. Afiche l. Se verite tou, se verite tou. Bondye fè nou tande wi. Ok. Sa vle di, si lè misye moute tèren an nou wè se manti li pa konn brase boul la, e li konn brase boul. Yon moun ki viv sa deja. Wi, n ap tann kòmantè yo. Yon moun ki viv avèk NG deja, NG, My G, Si ke li di konsa ke e pa verite, lese yon kòmantè pou li. Yeah, yeah. Di a, ou bay manti. Men, sa ka rive ou pa vle kòmsi fè paj ou a parèt. Li mèt se yon fo paj ou kreye pou moun, si w pa vle pou moun lapide w, si w pa vle pou afiche. Kreye yon fo paj, demanti Maï-G. Epi m ap konprann. Non, l ap bon. Non.